Pèp ayisyen, m kwè l te enpòtan jodi a pou m te pale ansanm avèk nou. M chwazi nan moman m lakay mwen, nan lokalite Milo. Lè Desalin te bay lòd pou jenero yo konstwi dè fò nan tout kat kwen peyi a, e Kristòf te òganize l isi a. Jodi a m twouve m anndan palè Sansousi. Se yon palè ki wine, men ki vle di anpil bagay nan listwa peyi Dayiti. M vini pou m di nou, m pa ka di nou jwaye Nowèl, m pa ka di nou yon nouvèl an, men m vin di nou solidarite pèp ayisyen. M konnen n ap soufri anpil, pwoblèm ekonomik, pwoblèm politik, pwoblèm sosyal. M raple m 2017, 2018, m te anonse yon seri de bagay anndan peyi an. M te di pwoblèm ekonomik, pwoblèm politik, pwoblèm gaz, pwoblèm dola, enflasyon, tout sa yo m te anonse yo pèp ayisyen. M te di Jovenel Moïse, jan m wè l ap dirije peyi an, li kite mesye boujwa yo pran tout bagay nan men l, li pral kraze peyi an. Enben jodi an, peyi an kraze. Pèp ayisyen, mobilizasyon kanpe yo, se pa yon viktwa pou laboujwazi, ni pou pouvwa a tou. Men, nou lye a aktivite kiltirèl nou, nou lye a aktivite istorik nou, nou lye a tradisyon nou. M konprann sa. Ebyen jodi an, mesye boujwa pa bezwen kontan. Nan okazyon sa a, m vin di nou, nou fè anpil toune, sa gen kèlke jou m vini nan peyi an, e dè demen ankò k ap 26 desanm, gen kanmarad mwen Joseph Augustin ki pral akonpaye m pou n al non sèlman vizite plizyè peyi, men tout sa yo rantre nan okazyon oubyen travay n ap fè nan kad vizyon nou genyen pou n devlope koperasyon Sid-Sid. Menm ke nan kad jewopolitik, nou pa kapab di nou anfas okenn peyi. Sa antre nan lojik travay nou, nou menm pitit Desalin. Pèp ayisyen, pandan n ap dòmi, nou pitit Desalin, n ap travay pou nou. Nou fè m fyè de nou. Mèsi laprès pa lekri e televize. Mèsi entènòt yo. Nou menm nou pran angajman nou. Tout lòt sitwayen yo ki pran angajman yo, klas mwayèn, ouvriye, peyizan, moun geto, seksyon kominal, mèsi tout kouch ki jodi a gen yon dimansyon politik estrawòdinè. Lè yo konprann sitiyasyon yo, lontan depi blan pale, nou koube. Jodi a blan pale, nou pa moli. Answit, m vin dekouvri nou gen yon dimansyon politik estrawòdinè nan kad batay Jean Jacques Dessalines nan, nan kad batay drapo nwa e wouj lan, nan kad batay chanje sistèm nan, m fyè de nou e sa ankouraje m. Pèp ayisyen, mèsi anpil lefè ke nou konprann dimansyon batay la, e m vin di nou jodi a nan okazyon sa a, lè n wè l fè nwa, konnen l pral fè jou, se sa m te vin di nou jodi a. Mèsi anpil pèp ayisyen, nou konnen sitiyasyon konplike nan men nou, men pa dezespere, batay la ap kontinye jiskaske nou gen yon lòt endepandans, li pa pral yon endepandans politik ankò, men li pral yon endepandans ekonomik. Mèsi pèp ayisyen, m fyè de nou.